Bonjou, bonswa a chak grenn Ayisyen k ap viv sou bout tè Desalin nan. M ap voye yon salitasyon espesyal pou tout dyaspora ayisyen ki epapiye yo tout kote sou latè. M vle nou konnen ke san nou menm dyaspora pa t ap gen peyi. Paske jan peyi sa fini la, jan peyi sa kraze la, li pa ka rive pi ba ke jan l ye a. E si nou wè gen moun k ap viv, se gras a dyaspora ki fè gen moun ki gen kote pou yo dòmi. Se gras a dyaspora ki fè gen moun ki ka manje. Mwen menm mwen vle nou menm dyaspora, mwen vle nou konnen ke mwen menm pèsonèlman, moun sa k ap pale la, Jimmy Cherizier, ke yo bay ti non jwèt Barbecue an, mwen respekte nou anpil. Mwen respekte nou paske mwen menm pèsonèlman, se gras avè nou ki fè m ap viv. Ay san nou m pa t ap sa m ye jodi an la. Mesye ban m esplike nou pawòl tande mesye. Nou wè m chwazi pa site non nou paske pa gen pèsonn nèg k ap vin mete m anfas lapolis. Paske mwen menm m se yon polisye. Pa konn gen ansyen doktè, pa konn gen ansyen enjenyè, menm jan pa gen ansyen polisye. M se yon polisye. M p ap janm nan goumen a polisye parèy mwen. Men ou wè sa nou bezwen fè anba Dèlma? Ou wè sa nou bezwen fè anba Dèlma l p ap pase. Polisye ki pran lajan nan men nèg ki nan politik yo pou n met dezòd anba Dèlma. Alaktyèl la gon pakèt polisye. Nou wè m pa site non nou mesye. Nou wè nou menm n ap site non m mwen pa site non nou. Polisye ki pran lajan nan men moun ki nan politik pou met latwoublay anba Dèlma nan jou k ap vini la yo, kou sa p ap pase. Kou sa p ap pase, anba Dèlma p ap kraze, anba Dèlma p ap dechouke, anba Dèlma p ap gen gè ladan l. Ok? Yo ba nou lajan nou pou nou fè dezòd, aranje nou pou nou jistifye lajan. Men lajan nou p ap vin leve gè, mache tire sou moun nan geto a la, epi fè kòmsi yo vin atake nou. Lè n ap tire sou moun nan geto a, nou bezwen kisa? Nou bezwen moun reponn nou. Lè moun reponn nou kounye a pou n vin di konsa e ke men Babekyou ki t ap pran pòz ap defann polisye a, men Babekyou ap tire sou polisye parèy li. Mwen menm m pa nan goumen avè nou. M p ap janm goumen a polisye parèy mwen. M p ap janm goumen a polisye parèy mwen. Dayè m ap defann yon sistèm kowonpi, yon sistèm ki gen yon nèg tankou Pierre Espérance ki fè sa l vle nan lapolis, ki revoke polisye lè l vle. M ap defann yon sistèm kote ke Pierre Espérance kounye a ka fè konvoke nenpòt polisye l fè revoke w. M ap defann yon sistèm kote ke yo afebli lapolis nasyonal Dayiti. Mwen menm antanke polisye m pa ka goumen anfas polisye parèy mwen. Mesye wè lajan k nan men nou an, bay madanm nou a pitit nou manje kòb la. Men nou p ap ka fè dezòd nan geto a. Nou mèt kwè m. Dayè polisye nou ye, nou pa ka fè dezòd nan geto a. Deviz nou se pwoteje ak sèvi. M ap pale avèk staf polisye ki anba Dèlma ki gen lajan nan men yo pou yo fè dezòd la. M ap pale avè nou. Pa kite moun itilize nou. E itilize y ap itilize nou. Yo ba nou yon lajan, n ap mache atake geto a, n ap mache fè dezòd nan geto a, epi pou n vin lage l sou do moun. Moun nou pral touye yo, ki moun yo ye? Ou wè n al, m wè nou sòti pou n al fè dezòd dèyè a la. Mesye poze n tande mesye. Mesye poze n tande, poze n tande. Poze nou. Poze nou. Paske m wè nou pran goumen an, tankou yon senp goumen, tankou bagay e polisye ak pa polisye. Kit m polisye, kit m pa polisye mèt la. Goumen m ap fè a, se a nanm mwen m ap fè l wi. Toutotan nou pa asasine m, m p ap kanpe non. Asasine pou nou asasine m sèlman. M ap goumen avè nou. Sèl asasine pou nou asasine m. Bann vakabon. N ap met lajan nan men moun nan geto a pou fè dezòd, tandike desann Dèlma 2 mesye. Desann Dèlma 2, moun yo ap twalèt jiskaprezan kote m ap pale la, moun yo ap twalèt nan sachè. Desann Dèlma 2 pou n wè, pa gen sant sante, timoun pa ka al lekòl. Jodi a n bezwen Dèlma 2, nou bezwen Dèlma 6, nou bezwen Dèlma 4 pou n fè dezòd. Nou bezwen Riyèl Maya pou n fè dezòd. Nou ap met kòb deyò, n ap met zam deyò pou n fè dezòd. Polisye sa yo. Wè m pa site non nou. Ey polisye yo ye, nou gen kòb lan men nou la pou n fè dezòd. Ok? Nou pran pòz kòmsi nèg vin tire sou nou, gen nèg ki bezwen asasinen nou, manti. Se yon lajan yo ba nou pou n fè dezòd. Mesye poze n tande. Poze n. Sa n bezwen fè a n pa ka fè l. Dayè n pa gen kran pou li tou. Nou mèt kwè m. Nou bezwen non. Men nou pa gen kran. Moun k ap pale a gen kran. Yon sèl grenn bagay nou ka fè m. Asasinen pou n asasinen m. M pa pè nou youn. Tande? M pa pè nou youn. E m p ap janm pè moun. Ou konprann? M p ap janm pè moun. Dayè m kite faz sa, m ap fè yon lòt goumen. M pa ka pran yon vakabon tankou Pierre Espérance. Ann fè yon analiz. Yon vakabon tankou Pierre Espérance, se nèg ki te dwe nan prizon wi. E Pierre Espérance k ap fè arete moun. N ap mande lajan Petro Caribe, n pa fè mare Pierre Espérance. Pierre Espérance fò w bay eksplikasyon sou chèk BMPAD la. Vòlè, fò w pale de li. Kounye a m byen kontan m wè w kòmanse chanje diskou, m wè w ap di konsa e ke gen polisye k ap mouri. Men Pierre Espérance pa bliye bandi w konn defann. Piga polisye pran nan kou sa yo. Jodi a ou pran pòz w ap pale, ou pran pòz w ap pale, w ap pran pòz w ap defann polisye, e ke paske ou bezwen defann enterè politik ou. Paske mwen menm m pa konsidere w kòm moun ki nan dwa de lòm, mwen konsidere w tankou yon dirijan pati politik. Ok? Sa vle di mesye, nou p ap ka vin fè dezòd. Polisye ki anba Dèlma gen kòb pou fè dezòd yo, nou p ap ka fè dezòd. Gen moun la k kanpe k ap goumen. Tande sa m ap di nou? Bon kanpe goumen l ap ye. Kanpe goumen l ye tande mesye. Piga n kouri non! Piga n kouri non! Nou cho! Nou cho! Piga n kouri. Nou konn ti mizik ki di trankilo, m pale nou, mwen di nou rete trankilo, m pale nou. Trankilo, m pale nou, mwen di nou rete trankilo, peyi a danje. Men granmoun sou nou tande mesye. Kanpe goumen l ap ye. Bon kanpe goumen l ye. Kanpe goumen l ye tonton.